Jodi a la m pote yon nouvo videyo pou nou. Mwen genyen po lay, dlo, bikabonat, yon ti vè epi jiwòf, sitwon. Pou nouvo resèt la m pote pou nou an, se deboure gaz. Nou pral kòmanse, n ap wè m pote 2 resèt pou nou la. Pou kòmanse, ok, nou pral kòmanse. Pa bliye abòne, pataje ti videyo pou mwen pou m ka ban nou plis videyo. Kounye a la, nou pral pran jiwòf la. Nou pral pran jiwòf la, nou pral mete l nan po lay la. N ap met jiwòf la nan po lay la. N ap met 7 grenn jiwòf. Nou gade la, nou wè m pran 7 grenn jiwòf pou lage l nan po lay la, ki nan vè a. W al met 7 grenn jiwòf la ladan l. Nou konnen lay avèk jiwòf sa bon pou gaz anpil anpil. Nou pran pay lay la. Kounye a m mete ti dlo ladan l, m pral toufe l la. M toufe l la, n ap fè l fè 5 minit. Apre 5 minit pou n ka bwè l. Sa se premye resèt la. 5 minit. Kounye a la, nou pral pase pou dezyèm resèt la la. N ap pran ti vè sa avèk bikabonat la, sitwon an. Nou pral pase pou li. Nou pral pran kiyè bikabonat la, nou mete l nan vè a. Epi nou pral mete dlo a pou n bwase l. Sa efikas anpil pou deboure gaz. E pou moun ki fè tansyon tou, ou p ap mete anpil bikabonat. Ou pase, ou bwase l, byen bwase. Ou mete ti dlo toujou pou l pa tèlman twò fò. Ou bwase li, epi kounye a la, ou pral pere sitwon an ladan l. Pere sitwon an, ou pral rebwase l ankò. Pa bliye m di nou 2 remèd. Se po lay la avèk jiwòf la epi dlo a avèk la. 2 remèd sa yo. Tankou po lay la, nou ka bwè l nan maten. Pi men nou bwase l apre sa ou bwè l. M ap di nou pa bliye abòne, pataje. N ap wè m gen Facebook, m gen Instagram. Swiv mwen, follow mwen. Ciao.